Louis. Louis. Kolon sa k la, e pa kolon yo te lage nan lanmè a? Se li menm. A wi, yo te reyisi detere l? Wi, yo te retire li, epi yo lage l 2 fwa. Yo retire li, epi apre sa, yo te mete l nan depo, epi n al pran yo, paske nou wè yo kòmanse koupe bra l, yo pran, e li te gen yon, gen nan kwa. Yon kwa? Yon kwa, epi yo koupe bra. E wè sa, yo koupe tèt li, paske apre tranblemanntè a, y ap vann metal, èske w konprann? Ce qui signifie, e nou oblije vin pran yo la, nou vin ba yo pwoteksyon pou yo pa disparèt. Men se an 87 yo lage l nan lanmè a, 86? 86, epi avèk 91. 91 tou? Lè Aristide pran koudeta. Men te kwè, men si yo lage l nan lanmè an 86, kilè yo te reprann? Se kèlke tan apre. Ah, yo te remete l deyò? Men kote l te ye pandan apre 86 la? Ah, siman l te nan depo meri a. Ok, ok, ok. Wow. Pran yo nou vin sekirize yo la. Se istwa nou, se bagay ki te pase. Men kote bagay sa yo te ye? Yo te nan Eksposisyon Inivèsèl de 1950. Lè t ap fè bisantnè. Bisantnè, ok, ok, ok. 200 zan, lè yo te nan paviyon. Paviyon d'Italie a. Ok, ok. Non, men m vle di w kote yo te ye dènyèman ke nèg yo t ap eseye pentire yo a, nan ki lokal? Non, yo te nan bisantnè a. Yo te nan bisantnè a. Ok, ok. Paske m konnen lè m te vin la dènyèman, yo pa t isi a. Non, se dènyèman nou t al pran yo. Dènyèman DG a fè yon akò avèk meri a, majistra ki te la yo. Ok. Alright. Èske yo pèmèt elèv lekòl vin isi a? Wi, e tout moun peye pou vin isi a. Elèv lekòl peye 10 goud, etidyan ki gen kat etidyan peye 25 goud, epi adilt peye 50 goud, etranje peye 100 goud. Ok.